2023, yon nouvo ane, yon nouvo depa pou tout moun ki kwè nan amelyorasyon oubyen nou te ka di pèfeksyon. Kounye a, pale de pèfeksyon. Nan pèfeksyon nou wè mo pafè. E nou konnen pa gen pyès kretyen vivan ki sou latè ki pafè a 100%. Sinon, Granmèt la ki pi wo nan syèl yo. Men pou arive atenn yon nivo oubyen yon pousantaj nan pèfeksyon, ki pa lòt ke adisyon, soustraksyon, miltiplikasyon e menm tou li ka divizyon. Hello guys, non pa m se Jefferson Dugasky aka Jeffrey Dogs pou yon nouvo epizòd pou ane 2023 nan sezon 2 Jeffrey Dog Podcast la. Nan nouvo ane sa ki apèn kòmanse a ki se 2023, definitivman mwen menm mwen batize l ane de pèfeksyon oubyen ane d'amelyorasyon. Pwofite swete nou bòn ane, meyè ve, sante, lanmou, siksè avèk anpil lajan. Li te pran m ti tan pou m rive a konklizyon sa a ki se ane 2023 se ane pou nou amelyore tèt nou oubyen travay pou nou ogmante nivo pèfeksyon nou. Lè nou kòmanse dekòtike chif ki konpoze ane 2023, nou wè adisyon 4 chif ki fòme 2023 ki.